tòke pitit fi. La lè m t Ayiti se, kounya se flòch. Mezanmi papa ou malad. Sa l gen? Pase pase. Twalèt konn santi bon. Mezanmi sa resi twòp. Oh. Dayana, konbyen fwa m di w m pa renmen mete linèt sa? M pa wè lòt yo. Non, al dèyè lòt la ban mwen. Yon linèt m achte byen chè. Ou pa wè m pa nou bon linèt, sa k pou di m konn ki bò m mete? Si, e pa e 3 pen w achte? M te vle plis? Wè. Ou manje kounya ebyen? Yon linèt m achte byen chè, ou anpeche m met linèt la. Vin chita pase m chita m pale avè w. Kounya ou tou gon bagay pou di. Papa pa w m ye? Men pale non, papa m ou ye m ap tande w. Ou pa bwè? Non m bwè deja. Ou pa konnen kounya m sot fè l? Ban m di w chouchou. Kòman w wè m? Papa w toujou bwòdè. Oh wi. Jan w wè? Manman w sitirèz. Kòman w ye Jojo? M la fò konnen. Gade, gade ti plim k ap pouse anba bra w. Ban mwen, leve bra w ban mwen. Ah manman, kite bagay sa non. Ban m di w yon bagay. Lavi a se konsa Jojo. Tande w. Atansyon pou pa boule. Kadyaj ou wè. Ban m di w. Anba ti bra w se plim. Ou gentan fè plim devan tou. Kòman pou pa fè a papa? E pa jann fou genyen. Ban m di w. Nenpòt ti gason k ap pale avè w, mennen l ban mwen. Ok. Kounye a m tande nan lari a. E kote bagay mwen an? Yon bagay yo rele kòman e kolona komora m pa konnen an. M pa konn ki bò m mete l. Kolonavouris m pa konnen. E li m wè k ap travay. Dayana fè respè w. Fè respè w sèlman Dayana. M pati papa. Sa w genyen m ap pale avè w ak wi. Nenpòt ti gason ou wè k ap pale avèk ou, mennen l ban mwen. E pa ti gason tou mouda chire non. Bondye fè w wè kiyès m ye. Ou wè kiyès ki papa w. Ou wè m, ou wè kiyès ki papa w. Toujou bwòdè. Ou wè papa w mèt chita. Toujou bwòdè. E manman w m te pran k te lèd. Menm lèd pou menm. Manje ti pen. Ou poko gen timoun k ap koze avè w ou menm. M poko jwenn. Men yo pa ka manje yo konsa non Dayana fò m tranpe pen an Dayana. M pa bay moun lontan sa. M pa ka nan bagay tranpe non mwen menm. Tranpe pen an pou manje frenk. M pa ka fè menm jan avè l paske. Tranpe, tranpe pen an, tranpe pen an pou manje frenk. E mwen ki la m tranpe l. Oh, non se pa m ba nou pale. Ou fè m mal nan kay la. Ann pale, kiyès moun ou gen k ap koze avè w? M pa gen moun, papa m di sa deja wi. Ou si, ou si Dayana ou pa gen moun k ap koze avèk ou? Non. Ou si sa Dayana? Se dyaspora pou pran wi Dayana. M renmen kòb wi Dayana, mwen menm m pa vin pase mizè avè w Dayana pou ap pran malere apreza pou m vin mete sou kont mwen ankò non Dayana. Non men se m ap pran. Ou pran twòp kafe Dayana. Sa m pran la. E mwen al mete sou pa mwen paske mwen m pa ka pran ti tak bagay. Gade gwosè bouda pitit la. M pap gen kè pou m jwenn yon gason k ap manje w konsa non Dayana. Mesye. Konbyen pitit gason te genyen? Wè wè w rive lè w salye m, mwen menm la m sezi menn. Sa fè sa menm? Yo! Se gad kòman peyi a chanje mesye, gad ti cheve mesye. Ou konn sa k fè m ri a mesye a? Se paske jan cheve misye te grenn lontan, m pa ka konprann lè l vin si wo. Sa k pase? Sa fè m ri wi. Sa k pase? Yo! Sa k rive menm? Yo, m kontan wè w bro. Baz, premyèman, ban m reponn ou mesye. M p ap viv Ayiti mesye. Of course. Sa tout moun wè sa la. Si m rive yon kote, èske nèg yo, èske yon moun ap wè ke m ap viv Ayiti? Sa k gen? Lè w rive menn ou prèske ale lajan sou pye bwa, bagay sa yo. Non baz, ou travay, ou travay, ou fè lajan w, ou achte sa ke ou gen bezwen. Imajine w baz. Si m vin la pou ki rezon? Ou redi tankou Ayiti. Ki redi sa menn? Gad pil chen wes mesye. Wes te gon ti bagay nan kou l men yon ti bout bagay nwè men. Mesye lò, lò, lò. Sa e lò. Lò. Baz, sa tanpri souple fè m gade w baz. Ap chanje, ap fè echanj. Wè chak men wes son mont menn. Bon, wè mont sa? Si m di w konbyen kòb li vann, w ap panse manti. Antouka, w p ap tounen a sa non, Wes. Mwen m pa bezwen rad men sa, w p ap tounen avè l non. Tenis sa, w p ap tounen avè l non. Mwen tou pase kite l lakay la pou mwen frè. Tenis sa, w p ap tounen avè l non, papa. Tout bon, tout bagay bon pou pale, mesye. M vin nan yon peyi la, men. M vin pran ti van m, m vin pran ti chalè nòmal mwen. Paske peyi kote m sòti a, fè frèt anpil. Ou pa bezwen di m sa, mwen menm Lafrans. Ou konprann sa m vle di w? Li fè frèt anpil. Lafrans mentnan, w ap pa, ou wè si m Lafrans la m ap pale avè nou la, n ap wè vapè k ap sòti nan bouch mwen. A di jan ou ye a teni ou gen sou a. Non, jamè monchè, jamè. Menm anndan lakay mwen m pa ka ret konsa non baz. An la? Non, jamè monchè. Anndan lakay ou wi. Non monchè. Ou vin la, ou wè ti plaj, ti kokoye, ou konprann? Mesye, on sèl pwoblèm m gen la. Ou gentan moute moun, ou janm konnen w vivan. Non, non. E sa m pral di w la, yon sèl pwoblèm mwen gen la frè m. Sa k pase? E zanmi m nou ye, zanmi m nou ye depi lontan. M pa konn si nou ka ede mesye. Ansanm nou leve monchè, sof ke w al lòt bò a, se siwo, men nou menm nou menm nan. Mesye, on sèl pwoblèm m gen la, m poko, depi lè m vin la, m gen lajan vrèman pou m fonksyone, men m poko ka jwenn yon ti fi pou m vire, yon ti fanm bagay sa. Misye nan manti. Misye nan manti. Misye, wè, misye, wè depi lontan misye konsa menn. Ou pa jwenn ki nan gou sa w jwenn yo. Se pa yon kesyon m pa jwenn de nan gou mèt la. M poko jwenn yon ti fanm pou m fonksyone, pou m vire, pou m rilaks mwen nòmal. M pa bezwen plen fi men yon ti fanm pou m rilaks mwen, m wè l nan sans mwen. Prezidan pou vin la ou poko fòk non. Jamè. Gade yon bèl kreyati Bondye voye sou mwen. Poukisa sa? Sa fè lontan wi depi m ap pale ansanm avè w but ou pa janm vle ouvè kè w pou pran m. Sa k fè sa cheri? Ou pa vle m pale avè w non mwen konnen. Pa gen fèt nan koze. Alèz men m panse kanmenm baby si ke ou renmen m renmen w. M panse mwen avè w nou ka kreye yon vi baby, nou ka fonde yon fwaye. Kòm ou pale avè m lontan, donk mwen menm pa kouri pran nou konsa. Men ou menm ou konsa di konsa, oh m twò fasil, m twò sesi, m twò sela. Men non baby, but mwen m pa gen rezon kòmsi m pral di, menm si m te kwaze avè w menm jou a m t ap pale ansanm avè w ou pran m, men m pa gen rezon m pral di konsa wi ou twò fasil, ou sesi ou sela, but se lanmou k ap bite m baby, but m renmen w. Men majorite gason konsa. Yeah, ou byen di l majorite, men mwen menm m pa youn ladan yo cheri. Kòm avan m te pale a papa m, li te di m konsa ke depi m jwenn yon moun pou m pote l ba li, bagay, piga m fè l an kachèt. Kounya m te di l wi depi m jwenn yon moun mwen m ap pote l ba li men m pa konnen jan l pral reyaji lè l wè w. Kòmsi m al lakay papi w? Wi, paske l te di sa. Baby, m wè l ap vrèman difisil kòmsi m wè l p ap posib baby. E si lè m rive lakay ou papa w mal regade m kòmsi pou stil mwen, pou jan m ye, li ka di a non, m pa vle entèl pou ou, oubyen lè m rive lakay ou, ou voye do sou mwen oubyen ou met do m deyò ak kèk kout pye nan men m, kòman ou pral reyaji ou menm? Antanke bòt m renmen w, menm si l te fè m nenpòt bagay lan, m ap stil toujou renmen w, ou konprann sa m di w lan? Sa ke m vle a m ap stil toujou fè l. Men se li menm ki te di m depi m jwenn yon moun pou m mennen l ba li, m pa kapab mennen l ba li. Wi, sa ka rive ou konnen, sitou pou paran, ou konn kòman paran yo ye, kòmsi depi yo wè w kòmsi ou nan yon nivo ou pa twò gen mwayen nan men w, gon fason yo pral gade w, ou konprann sa m di w la. Paske le pli souvan lè papa gen yon pitit fi, ou konnen pitit fi a li bonè l, ou konprann sa m di w la, pitit fi a pou ba li, lè l nan yon nivo li pou ba li, men m pa gen anyen pou m ba w li, ou konprann sa m di w la. Bon, m panse a sa m genyen, mwen pral fè sakrifis pou m viv, e lanmou m gen pou ou tou baby. M panse kanmenm nou kapab rive yon lè konsa n ka genyen. Ebyen, de tout fason, fò w ale. Paske li te di m konsa pou m mennen l, m pa ka fè menm an kachèt bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Fò oblije ale. Se mwen menm pou w ap fè sa. Yeah baby, m renmen w se vre, m renmen w anpil cheri. M p ap janm refize w, ou konprann sa m di w la. Jis, sa se yon sakrifis l ap ye, yon gwo sakrifis l ap ye. Sa vle di m al fè yon bagay konsa, sa vle di m konn kòman papa w pral reyaji. E sa pou met nan tèt ou tou. E si papa w mal reyaji, kòman ou pral retwouve sa, ou konn sa m di w la? M pa kwè l ap fè sa paske li te mande m sa. Yeah. Men, e pale m ap pale ansanm avè w. Jiska prezan mwen menm avè w nou poko janm nan yon relasyon kòm li te mande w sa. Pa gen lechwa, m ap reziye m pou m fè l paske mwen monchè, m kwè pou m fè l pou ou. Bon, si ou menm, ou ka fè sa pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm baby. Oh Dayana, ou gentan ap antre Dayana. M antre wi pa. Dayana, kiyès nèg sa Dayana? Men la li menm pou prezante w. Kiyès ki papi w la? Ou pa konn figi papa w? Ou wè papa w byen kanpe konsa? Kòman w pale avè l la? Kòman w pale? Kiyès nèg sa Dayana? Mennaj mwen. Non, ou pa bon anpil. Ou pwouve m jodi a ke ou pa bon. Se kot manman w w ap pran pa bon sa, Dayana. Si w ka mennen sa ban mwen nan kay la, Dayana, ou pa bon vre, Dayana. Sa l genyen? Sa a pa ka vin nan kay la, Dayana. Sa sa ka fè? Kisa ka peye yon mwa kay, Dayana? Mwen te di w prezante m mennaj mwen. An, lè m di w prezante m mennaj ou a, e sa w prezante m, Dayana? Bèl timoun tankou w, Dayana, ou pa pran kote m, Dayana. Ou pa pran kote m vre, Dayana. Non. Toutou, kòman w rele? Alexis, nou pa gen. Sa w kote? Pase la. Alexis? Wi. M pa vle ba w kou, Alexis. M pa vle fè aksyon sou ou, Alexis. Paske granmoun kenbe m pa vle fè granmoun. Soti pou nou, Alexis. Poukisa nou soti a, papa? Sa se kay pa w li ye, Dayana. Dayana, m ka sapote w, Dayana. Pase la, Dayana. Chita la ban mwen, Dayana. M pa konprann ou. Alexis, ou vle moutre m kiyès ki granmoun ke m ye oubyen w ap soti ban mwen an jenn gason? Non, papi, e granmoun ou ye. Enben, soti ban mwen non. Papa, mwen te di m konsa pou m vin a mennaj mwen, sa w ap fè konsa? W ap fè fas avè m, Dayana, oubyen? Nou toulède ap bat mwen? Non, m pa ka bat ou, papi. Ah, m ap rele anmwe pou ou wi, Alexis. Non, non, m prale, baby, m ale, baby. Bikè ki baby w la? Ou di m baby pito. M pa konprann ou menm non. Rache linèt mwen. Dayana, m pa konprann ou. Kiyès nèg sa, Dayana? Mennaj mwen. Mennaj wi, Dayana. An m di w mennaj vin avèk nèg, Dayana vin ak sa w vini, Dayana. Pa vre, Dayana? E se pa mwen li ye tou. Ke an verite, ou fè m wont, Dayana. Shit, mesye, lajan m nan pèdi, Dayana. Lajan m nan pèdi, Dayana. Pou dat m ap depanse nan ou, ou fèk kare fè m depanse nan ou, Dayana. Hein? Se yon moun ki gen lajan m te mande w Dayana, se pa sa yo Dayana. M ka chwazi moun m vle pa. Dayana pa pale avè w, jis chita la ban mwen. Ap vin fè tansyon m moute mwen. Dayana m di w fò w fè respè w Dayana. Se kot manman w pran ti pa bon sa. Jodi a w moutre ou resi moutre m ke w pa bon vre Dayana. Gade efò ke m fè. Linèt m ap met nan je m wè yo ka mete yo Dayana. Mwen menm ki granmoun wi. Ou pa wè tenis ki nan pye m Dayana. Ou pa wè sa l vini. Gade figi tifi a. Fout leve w devan m nan. Sa sa. Bann ras manman w. M regrèt ke yon tifi m te fè a. M tou fè m pap soti ankò Dayana. Bon depi w vin la ou gon jan fòk nou wi. Jamè monchè, jamè baz. Jamè men. Pito nou ret an Frans. Lè nèg an Frans bat laponyèt mesye, se ret la wi. Baz, pandan se tan map di nou sa mesye. Gen kèk bagay nou pa konprann. Peyi etranje mèt la, dèfwa ou gen madanm ou, madanm ou ap sòti e lè swa ap antre wi men. Men Dayana baz. Men Dayana. Oh my ey ti fanm sa non ti fanm sa misye gen nan menl. Wes. Misye gen nan menl. Misye sezi wi misye tou bèbè la. Misye Manzè anfòm. Misye kot ti anj sa sòti. Brother ou wè granmoun sa li renmen lajan. Si w konnen w pap debouse w ou pa menm bezwen rele. Ki granmoun Ah men se pou lajan misye misye dyaspora li misye chache lajan monchè. Kès zewo a. Granmoun zewo wi men. Papa Dayana. Wouyy! Sa kote, wè se lè n te pase nan ti kwen, nan ti fè koub la, pou n t al moute kay mòn, nan mòn nan. Ou pa bezwen pale. Kòman, kòman nou ka jere sa mesye? M ale mesye. Ale monchè! Ale monchè! Ale monchè! Ale monchè! Lage, lage.